Bonjou tout fanatik Boul Cho Pratik TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou leve an byen maten an. Nou te pase yon bòn nwit nan non Granmèt la, kote li menm li pèmèt nou prezan avè w ankò la maten an la, li menm ki se fevriye, e jodi a ki se samdi premye fevriye 2025. E bon, nou nan yon nouvo mwa la, jodi a li menm nan fevriye, donk fevriye, janvye a ki fini, nou antre nan fevriye. E zanmi, pa bliye rete la sou videyo a jiska lafen, pa avanse l pou ou menm al pran boul pa dèyè pou rate sa mwen menm mwen pral ajoute nan videyo sa la. E Enben, ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou yo, oubyen ki fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, enben, meyè fason pou ou menm fè nou santi ke travay n ap fè a, ou satisfè de li menm, enben, se lè ou menm abòne avèk tout platfòm nou yo. Lè w abòne, zanmi m, si ou sou YouTube, peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa a chak fwa nou lage yon videyo sou chanèl la, enben, YouTube li menm l ap notifye w de videyo sa. Lè w fin abòne zanmi m, pa bliye kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote w ap enjoy videyo nou yo, depi nan ki vil ou menm, nan ki peyi ou menm ou resevwa videyo nou yo, ok. Epi lè w fin fè sa, se pataje videyo a avèk yon zanmi w, yon fanmi w ou konnen ki konn jwe bolèt, epi li menm kapab vin benefisye Ebyen, avantaj sa a Boul Cho 345 TV bay, kote nou menm nou toujou bay pwobabilite pou tiraj, pou tou lè 3 tiraj ki fèt nan bolèt la. Donk, pa bliye, se pataje videyo nou yo a chak fwa lè w tonbe sou li pou fin like ou kòmante. Ok? Donk, se meyè fason ou menm ou ka rive fè nou santi ke ou satisfè de travay nou an, e ke bò kote pa nou, n ap motive plis pou nou pote pi bon boul pou ou, pi bon pwobabilite, epi pou ou menm ka toujou bingo. Konsa, nou menm, n ap santi travay nou an li fèt. Lè w abòne zanmi m si ou sou Facebook, enben, se kite yon like sou videyo a, Ok, kòmante l, di nou depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, epi pataje videyo a. Lè w abòne sou TikTok, se kite yon like sou videyo a, kòmante l, epi mete videyo sa nan favori. Lè ou mete videyo sa nan favori, si tout fwa sa ta rive ou pa gen yon plim pou note boul yo, ebyen ou kapab toujou kite videyo a nan favori TikTok. Lè ke ou menm ou pral jwe bòlèt, pou ou menm ka toujou gad videyo a, epi pou jwe bòlèt ou nan trankilite. Ebyen, pa bliye si tout fwa ou menm ou ta fè konesans avèk platfòm nou yo, epi ou tande n ap pale de VIP a, kote nou menm nan VIP a, fanatik nou yo konnen nan ki tiraj presizeman pou yo jwe yon boul oubyen yon maryaj, pou yo rive bingo nan boulèt la. Donk, se de sa ou benefisye lè w antre nan VIP a. Epi ou antre nan VIP a, epi ou jwenn boul avèk presizeman nan ki tiraj pou ou menm jwe pou ou rive bingo. Ok, pa ezite si tout fwa ou menm ou bezwen konnen ki tiraj pou jwe bòlèt ou. Ok, pou pa nan plede kòmsi gaspiye kòb pou konnen nan ki tèl tèl tiraj m ap plis peze tèl boul. Ebyen, se konsa VIP a li menm li fonksyone. Donk pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Ebyen, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si tout fwa ou bezwen antre nan VIP Boul Cho 345 TV pou vin pran boul ou pou kapab al jwe, ebyen pou ou menm rive bingo nan bòlèt la. E pa bliye pou kèlkelanswa tip daktivite, ebyen ou menm kapab genyen. Ou bezwen pwomosyon pou li, ou bezwen vizibilite, ebyen ou kapab toujou kontakte nou menm nimewo sa ki anlè ekran an. Ok, nan Boul Cho 345 TV, nou pwomote pou kèlkelanswa tip daktivite menm ou genyen ki legal, donk se kontakte nou. Epi nou menm n ap fè swivi an pou ou. E pou toule 3 tiraj maten yo la, nou gen sèlman 4 boul ki prezan ansanm avèk nou e nou gen sèlman 2 maryaj, nou gen 3 loto, nou gen sèlman 2 pwent loto pou nou fini epi nou gen 2 boul pè nou ajoute sou tablo a avèk nou la. Pou. Pou tou lè 3 tiraj maten an la, jodi a li menm ki se samdi, jou wikenn, e li menm ki se premye fevriye 2025 lan. Men kote nou menm nou prezan avèk ou pou nou prezante w pwobabilite nou genyen pou tou lè 3 tiraj yo la. Men pou maten an, nou gen 57 ki se premye boul nou. E nou gen 97 ki se dezyèm boul nou. Twazyèm boul nou ki se 65. Nou gen 47. Nou gen sèlman 2 maryaj. Premye maryaj nou ki se 37 pa 12. Nou gen 35 pa 65. Pou loto, nou gen premye loto nou ki se 457, nou gen 628, nou gen 438 pou nou fini pou loto. Pa bliye m te di nou gen 2 boul pè, e 2 boul pè nou gen an ki se 22 avèk 66. Ok, donk nou gen pwent loto nou ki se 6 4. Ok, donk se la nou fini pa mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj maten an la. E pou ou menm kapab al tante chans ou pou jwe bòlèt ou. Donk nou wè lè m bay boul sou platfòm yo, mwen pa presize nan ki tiraj pou ou jwe. Donk si ou bezwen konnen nan ki tiraj pou ou menm pou jwe, men se antre nan VIP a, vin pran boul pa w, vin pran maryaj pa w, pou nan ki tiraj pou al jwe pou rive bingo. Ok, pa ezite kontakte m nan nimewo sa nou wè ki anlè ekran, ki se +1 809 994 06 97. Ebyen, se kontakte m nan nimewo sa, si tout fwa ou menm ou vle vin fè pati de fanmi Boul Cho 3 4 5 TV. E pa bliye, m di w yon gran mèsi a ou menm ki te rete la prezan, ki t ap enjoy videyo ansanm avèk nou la jiska lafen. E nou swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe bòlèt tou pou tiraj a midi an la. Ebyen, jodi an ki se wikenn, nou konnen, nou konn prensip la. Si w ap pran lari a, pridan, priye avan nou sòti. Epi, pou lannwit, nou konnen byen si w ap bwè, pa pran volan. E si ou sou volan, pa bwè. Donk, se la m kwè nou mete yon fen avèk videyo sa. E nou di w yon gran mèsi avèk ou menm ki pral like videyo nou yo, ki pral pataje, ki pral kòmante. W ap ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote, depi nan ki peyi ou menm w ap enjoy videyo nou yo. Epi w ap pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason ou menm w ap ban nou push nan travay sa n ap fè ki se pote boul cho pou tout yon nasyon. E bon, pa bliye, m di, si tout fwa ou gen yon aktivite, ou bezwen yon moun fè pwomosyon pou li, ebyen, se kontakte nou nan Boul Cho 35 TV. E se la nou mete yon fen. Tchaw, n ap kwaze nan rezilta live a midi.